Pi gran pwen ki make aktyalite sosyo-politik ak ekonomik la ann Ayiti nan dènye jou sa yo, se dosye relatif ak pandemi kowonaviris lan kote tout sektè nan vi nasyonal la montre yo konsène pa sitiyasyon sa a. Se sou baz sa a, lidè MOPOD lan, agwonòm Jean André Victor, lanse apèl pou mande popilasyon ayisyèn nan pa panike, swiv tout konsiy otorite sanitè yo. Nou mande pèp ayisyen an pa pran nan panik, kenbe kalm nou, kenbe trankilite nou, kenbe rasyonalite nou. Nou mande pèp ayisyen an swiv konsiy otorite sanitè yo. Nou ka gen tout pwoblèm, men swiv konsiy otorite sanitè yo. N ap voye yon gwo kout chapo pou tout doktè, tout òganizasyon prive, tout ONG, tout pwofesyonèl ki konprann fò yo kolabore nan sans sa, paske maladi, sante piblik, se yon gwo pwoblèm ke l ye. Donk nou mande anpil konpreyansyon pou bagay sa, de manyè ke nou pa sede nan panik e nou kanpe fèm devan pandemi an pou nou ka lite avèk li. Agwonòm Jean André Victor fè konnen tou, sou plan jewopolitik, otorite chak peyi dwe jere kesyon sa a ak tèt repoze. Dimansyon politik, jewopolitik la konsène nou. Li konsène tout sitwayen, li konsène tout sosyete sivil la. Lè n ap pale de dimansyon jewopolitik, n ap pale de relasyon nou avèk lòt peyi ki gen maladi a oubyen ki pa genyen l. N ap pale de konsekans ekonomik maladi a e finansyè. N ap pale de dimansyon anviwònmantal, dimansyon sosyal, dimansyon kiltirèl kesyon an. Bagay sa yo konsène nou anpil e fòk nou pwononse nou sou yo. N ap pran yon egzanp senp nan afè jewopolitik la. Tout peyi ap pran dispozisyon dèfwa ki trè sevè, m pa p rantre nan detay yo, men ou gen relasyon avèk yo. E lè sa a, ou menm, fòk ou genyen yon konpòtman, yon atitid ki matche avèk sa k ap fèt o nivo entènasyonal la. Nou sou yon zile la a avèk Repiblik Dominikèn. Si nou konprann byen, gen konfimasyon ke kowonaviris la li an Repiblik Dominikèn. Sa sa vle di pou nou? Sa vle di ke ou sou yon zile, viris la li menm, li pa konn afè fwontyè. Fwontyè a se yon bagay politik ke l ye. Nou viv li deja nan lòt domèn, afè lòt viris nan lòt domèn, nan afè zile, nan afè fwontyè. Donk sa vle di, kowonaviris la, li sou lil la. Se sa sa vle di wi, li sou lil Dayiti. Antouka, otorite sanitè yo fè konnen yo poko anrejistre oken ka kowonaviris ann Ayiti. Pandansetan, otorite gouvènmantal yo kenbe mezi ki entèdi avyon peyi ki deja gen kowonaviris yo antre ann Ayiti. Sepandan, otorite sanitè yo, atravè Laboratwa Nasyonal la, kontinye depiste moun k ap antre soti onivo 2 ayewopò entènasyonal yo, ikonpri pòt dantre ofisyèl sou fwontyè ayisyano-dominiken an, epi kanpay sansibilizasyon an pa rapò ak pandemi kovid 19 lan ap dewoule sou tout etandi tèritwa nasyonal la. Mwen se Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.